Non pa m se Succès Welgens, jodi a m ap pale w de top 10 foutbolè mò o tèren. M ap kòmanse avèk Patrick Claude Hequen. Patrick Claude Hequen. Misye fèt le 26 mas 1990 a Yaoundé e li mouri le 6 me 2016 a Boukarès. Patrick Claude Hequen, misye se te yon foutbolè entènasyonal kamewounè, misye te jwe kòm milye tèren. Patrick Claude Hequen, misye te jwe 2 fwa pou peyi l an 2015 nan Koup di Mond Dafrik dè Nasyon. Tay li se te 1 mèt 80. Madanm Claude Hequen te rele Nathalie Hequen. Manman Claude Hequen te rele Céline Chemy. Cheick Ismaël Tioté. Ismaël Tioté, misye fèt le 21 jwen 1986 a Yamoussoukro e li mouri le 5 jwen 2017 a Peken, an Chin. Cheick Ismaël Tioté, misye se te yon foutbolè entènasyonal ivwaryen, misye te jwe kòm milye teren. Cheick Ismaël, madanm misye te rele Laetitia Dokou, misye te jwe nan ekip Newcastle United, li te pote nimewo 24, tay li se te 1 mèt 80. Ben Idriss Adem. Idriss Adem, misye fèt le 21 janvye 1982 a Abra, e li mouri le 11 septanm 2016 a Biguglia. Ben Idriss Adem, misye se te yon foutbolè entènasyonal boukinabé, tay misye se te 1 mèt 79, pwa l se te 74 kilo. Ben Idriss Adem, li te jwe kòm defansè. Le 28 fevriye 2006, Idriss Adem te jwe premye fwa pou peyi l Boukina Faso fas Laljeri. Eddy Berekissa. Eddy Berekissa, alyas Bala, né le 28 juin 1972 dans l'archipel des Kerkennah, misye mouri le 4 janvye 1996 a Tunizi. Misye se te yon foutbolè tinizyen, tay misye se te 1 mèt 96. Misye te jwe kòm defansè. Eddy Berekissa, li te kòmanse avèk baskètbòl, li vin konvèti an jwè de foutbòl, li te fè kriz kadyak. Albert Ebossé Bodjongo. Albert Ebossé, surnommé B9. Misye fèt le 6 oktòb 1989 a Douala e li mouri le 23 out 2014 a Tizi Ouzou. Albert Ebossé, li te jwe kòm atakan, tay li se te 1 mèt 85. Manman Albert Ebossé rele Marie Bodjongo, papa li rele André Bodjongo. Frè misye rele Alex Bodjongo. Bon non misye se te Albert Dominique Ebossé Bodjongo Dika. Albert Ebossé te jwe klèb vil natal li Douala Athletic Club, li te jwe pou Coton Sport FC e li te jwe Unisport Bafang, li te jwe pou yon klèb malezyen du Perak FA. Le 15 avril 2012, an jiyè 2013, Albert Ebossé te siyen nan yon klèb ki rele JS Kabylie. Li te fin meyè bitè chanpyona Daljeri an 2014 avèk 17 bi. Endurance Idaho. Idaho, né le 4 out 1984 a Benin City, li mouri le 6 mas 2010 a Omdurman. Misye se te yon foutbolè nijeryan, li te jwe kòm atakan. Tay Idaho se te 1 mèt 75. An 2003, Endurance Idaho li te meyè bitè chanpyona Nijerya avèk 12 reyalizasyon. Moïse Brou Apanga. Moïse Brou, misye se te yon foutbolè ivwaryen pi gabonè. Misye fèt le 4 fevriye 1982 a Abidjan e li mouri le 26 avril 2017 a Libreville. Tay li se te 1 mèt 80. Pwa misye se te 79 kilo. Moïse Brou te konn jwe kòm defansè santral. Moïse Brou Apanga, li te kòmanse jwe foutbòl a Abidjan epi li te al jwe an Woumani a laj de 15 an. Ant 2006 e 2008, li te jwe o FC 105 Libreville. An out 2008, li te siyen yon kontra de 2 zan avèk le Stade Brestois. An me 2010, Moïse Brou te pwolonje kontra li 2 zan avèk le Stade Brestois. Samuel Sochoukouma Okwaraji. Misye fèt le 19 me 1964 a Orlu e misye mouri le 12 out 1989 a Lagos. Samuel, misye se te yon foutbolè entènasyonal nijerian, misye te jwe kòm milye teren. Paran Samuel te rele Janet Okwaraji e David Okwaraji. Samuel, misye te fè kriz kadyak. An 1984 a 1985, Samuel Chukwuma Krooma te pase nan AS Roma. An 1985 a 1986, li te pase nan Dinamo Zagreb. Sekou Camara. Sekou Camara, misye fèt 17 novanm 1985 a Bamako e li mouri le 27 jiyè 2013 a Bandung. Misye se te yon foutbolè entènasyonal malyen. Misye fè yon sèl seleksyon avèk ekip nasyonal Mali. Li te gen yon kriz kadyak. Peter Bia Sangzuala. Peter Bia Sangzuala, misye fèt le 12 septanm 1991. Peter, misye mouri le 19 oktòb 2014 a laj de 23 zan. Nan yon match de Bethlehem Venglang FC fas o Chamari West FC, Peter Bia Sangzuala, misye te fè yon gòl. Aprè li fin fè gòl la, misye fè yon so perye. Li tonbe sou tèt. Misye se te yon foutbolè endyen e yo te kouri pran Peter sou tèren an, yo al lopital avè l e misye mouri nan lopital la le 19 oktòb 2014. Pou m byen di w, kolòn vètebral misye te kase. Peter Biaksangzuala, misye mouri le 19 oktòb 2014. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo.